Congratulations. Congrats. Congrats. Il faut apprécier, ouais. Congratulations. Congrats. Congrats. 27 jiyè 1948, ouah, se yon dat ki sipè istorik. Kote nèf lide te konvèje pou fè mizik, kreye yon patrimwàn nan peyi Dayiti. Nan yon jès lanmou, nou leve vwa nou. Maestro Ulrick Pierre-Louis avèk lòt yo, mèsi, oh. E pou sa yo ki la, k ap pwoteje bèl zèv sa, ki fè Septen toujou vivan, yon gwo bravo. M swete Septen toujou vivan. Soufle bouji ak yo, koupe gato ak yo. Oh. M swete Septen toujou vivan. Pete chanpay pou yo, ann selebre ak yo. Alèz! Omaj a Septentrional. Back up, back up. Bravo Septen. N ap onore w. Bravo Septen. N ap onore w. E tout fanatik Septen dabò. E bonswa e tout fanatik radyo a tou, Télé Capoise. E bonswa, madam, bon, sa se Natalia. Natalia. Donk se pase, an nou di ke se vyèy konesans. Bon, pase de kòmantè. E nou ta ka di nou nan jou J a. Lè m pale de jou J, e jodi a se 27 jiyè. E nòmalman, e Septentrional, ki sanse e natirèlman chouchou moun Okap, e fonde an 1948, e nou sòm mentnan an 2023, sa fè deja 75 an. E èske nou ka pale de à l'aube de 75 an? Non, sa vle di ke se le jour J. Jodi a se fèt nou, e nou ta ka di se tout, e natirèlman, se sa yo rele fen prè. E fen prè, e yon Feu Vert Night Club e konplètman renove. Dayè, pou moun Okap, si nou pase devan e night club la, n ap ka wè sa. E kote, e prèske tout fanatik anndan an la. E si nou remake, sa k ap ranje, e sa ki depi maten la tou ap ede e tout dirijan yo nan kesyon netwayaj, e nan plasman chèz, e petèt tou ki vini e pou fè, jeneralman, ase souvan yo di sa, se de legetè, de moun ki vini pou vin wè Feu Vert Night Club yo, e tan swete, e yo te toujou di yo bezwen yon bagay ki manyen nan tout konpatiman l. E nou te ka di jodi a, nou gen de gwo, gwo, gwo e chanjman o nivo de Feu Vert. Dabò, nou gen yon antre prensipal konplètman, nou di konplètman chanje. E pou moun ki sanse anndan vil la, si yo pase a wè. E nou gen yon ekip la kounye a ki se de pwofesyonèl, de fleuris, se de moun ki trè, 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 trè avanse nan sa n rele espas vè. E se yo k ap travay la. E nou genyen tou yon espas konplètman, tankou m ta ka di, e manyen, e pentire, e jaune et vert, jaune et vert, koulè ke nou ka di gran piblik la renmen an. E nou gen yon stage, petèt se la gen moun ki pral etone, yon stage ki manyen nan tout konpatiman. Sa vle di ke, jounen jodi a, kèlkeswa pwomotè, kèlkeswa òganizatè bal, e ki petèt ta kontakte nou e pou yon aktivite kèlkonk, e la yo vin Fevia Night Club, yo pa gen anyen a anvye a nenpòt kèl kote, konprann ki gen yon espas konsa nan vil la. Trè pwòp, trè pwòp, e tankou m te ka di se yon mèb, e avoka yo renmen di sa souvan, sa yo rele mèb meblan. E si n gade espas la, vrèman, e w ap wè l, w ap wè ke e gran piblik la, e montre yo e travay ki fèt, ki efektye o nivo de Sid Septan. E m panse ke nou rive nan yon moman pou ke aswè a, e piblik ki pral patisipe nan fèt sa, grann fèt sa, donk ap soti satisfè. E sou tout pwen, e sur le plan esthétique, e sur le plan aussi de sa yo rele de sa n te ka di, e pa rapò a atraksyon, atraksyon, bote, etsetera. Donk se nan faz sa ke nou rive, nou panse ke disi 30 minit, n ap sanse prè, e avan menm ke nou fèmen espas sa pou nou resevwa gran piblik la k ap vin nan sware sa, nou envite tout moun a vin fè yon koudèy, gade, pou yo wè sa ki Feu Vert Night Club la. Ok. Etan done ke travay yo poko fini, èske aprè nou konte kontinye travay yo pou yo kapab fini? Petèt ke si gen jan sot di la, si gen de pwomotè, de manadjè ki ta renmen fè bal isi a la, anfèt, nan konbyen tan espas la ap prè nèt? Anfèt, m te ka di ni anlè, ni anba. Ok. Nou gen yon plan damenajman. Yon plan damenajman e ki petèt depi anviwon 3 zan, e nou gen yon achitèk ki ap travay pou nou, ki deja ban nou e kwoki a. Nou gen nan men nou, e se petèt egzekisyon plan sa a, se ladan nou ye la. E se dabò, se te manyen stage la, e nou sanse fini. E sèl ti pwoblèm nou gen ladan, se tchèk elektrisite, paske fò ke, e sitou nan tan modèn sa, jeu limyè w ap plase yo, pozisyon w ap plase yo, e fò ke yo reponn a nòm yo, a prensip yo ki mande sou yon stage, ki tip de limyè apwopriye, e kote van yo, tout kote, e materyèl sa yo dwe plase, elektrik yo. Donk, m panse ke se sa ki, kòm dènyè touch n ap gen pou n fè. E disi 12 out, m panse ke gran benefisyè a menm se Nu Look. Nan gwo bal ke ap gen pou òganize isi a, le Feu Vert Night Club. E san m pa bliye tou, nou gen 10 out, nou gen Rutshelle e Zenglen. Le 10 out, epi le 12, nou gen Nu Look. Donk, m panse ke trè atreyan, trè achalande kounye a. Donk, p ap gen okenn pwoblèm pou ke nenpòt pwomotè vin kontrakte nou. Donk, pou nou fè kontra yo. Donk, se vrèman enteresan. Mèsi, Mesye Frandy. M panse ke se tout sa ke nou t ap pale de li sou amenajman espas la. M panse ke sou pe, espas la fin amenaje. Deja nou di nou mèsi pou bèl travay sa ke nou fè. Bon, se mwen pou ki remèsye w, madam Adelia, se mwen pou ki remèsye e tout oditè e Télé Capoise e tout moun ki sanse renmen radyo a. Donk, nou panse ke vi yo, e nou panse tou sa ki gen kòm odisyon, n ap vrèman satisfè. Dakò, mèsi, c'est un plaisir. Dakò, menm tou.